Shit, mesye. Maten m poste m la, mesye, m pa ka fè bras menm. Bon, men poukisa m t achte w? Hein? Apèn ou friz yon 2 moun, ou gentan menm kòb la m poko fè, menm kòb chaje a m poko tire. Poste m la men, yon peyi, yon fucking peyi men. Prezidan yo pwomèt moun yon 3000 goud, jamè bay li men. Bagay sa, e poutèt sa m kite zòn anba a wi men. M fin dwe m pa ka peye men. Men m te gen espwa sou kòb la. Jodi a la kanmenm cheve fò m jwenn yon bras. Yon poul pase m friz li, m pa bezwen di w pou bèf. Shit. Be so for me. Sa w ap di la min? Pou Ayiti, pou yon grenn atis pa ka fè yon mizik konsa, pou l lage yon ti bagay konsa. Aah! Dlo m swaf, kè m pa bay. Ou pa konn tande Evelyne Michel, li fè l deja. Ah, pa m nan, pa m nan. Ey, pandan n ap pale de Evelyne Michel la min, m ta renmen yon fanm ki pou vin prezidant peyi a. M wè si pap gen amelyorasyon nan bagay yo men. Te ka bon vre wi. Te mèt yon ti bakchat li ta ba nou. Rete, ou gen gwo rèv wi baz. Yon ti bakchat la, spend money, e pa bon menm nèg kap vin bay, vin pwomèt moun ti kòb epi yo pap ba nou l non, bagay sa yo. Ah, men, m ta, bon, si tankou yon fanm ki ta prezidant peyi a men. Kòman yo tap rele gouvènman nan menm? Bon, te ka rele gouvènman, gouvènman tris, gouvènman tris yo ye. Monchè, gouvènman Matina wi yo di ba nou. Yo, mwen se te sòt konsa nou menm. Gouvènman tris yo di papa. Ou ka yon nèg ki pa janm fè gramè lè ou te lekòl. Ey, m panse se pou te fò te sòt la wi. Sòt, ou fou menn. Oh, e pa m menm ka parye avè w tou wi. Oh, oh. An, sa w parye? Mwen m kwè nan tèt mwen baz. M dò kwè nan tèt ou men. Kot kòb ou? Oh, oh. Yo, bon. Nèg, nèg. Enben, sa l ye la mwen. Nèg ki pa janm ri a baz. Nèg ki pa janm ri. Wi, e li m ap parye avè w. Em, Alexandre Pétiot. M ap nou tou. N ap parye. Poze, poze. Men, gon patnè k an pale. Enben, nou prale, nou prale men. Misye fout, ou sòt men. Oh. M ap fè w koute. Bon, m ap gen yon, m ap gen yon. Ah, kot mawozo sa pral la? Kot mawozo sa pral la? Yo, nou, on bagay m pale a misye la men. Kòman m ba w kòb la? Ey. M ap gen yon. Tande. Se yon, fanm ki nan gouvènman, fanm ki nan gouvènman yo. Ban m di w bagay la byen. E pa gouvènmatris yo rele yo? Misye ap defann tèt li, ban m di w bagay la byen. Men di misye, se yon fanm ki te prezidant peyi a, lè yo ap di gouvènman nan, yo t ap di gouvènman Tina. Misye di mwen wi. Gouvènmatris, gouvènmatris yo rele yo. Mesye, kòman fè sòt konsa, mesye? Men. Ban mwen, mesye, ban mwen. Tale, tale, ban mwen, ban mwen. Sa w fè la, bòs mwen? Non, m pral di nou. M ap di nou kòman l rele. Apa w gen zam? Non, m gen zam, wi. Enben, pou sa, m mande w kòb la. Gouvènman, nou pa konnen gouvènmantal yo rele. Kòman fè sòt konsa? Epi al lakay nou. Ban m. Al lakay nou. Yo di misye al lakay, al lakay. Fout! E ou k fè sa? Ou pa ton enbesil. M di w, m di w pou ban m genyen, e konsa ou peye 1000 goud misye pran mwen. 1000 goud? E mwen, e 100 dola m nan, ou e mwen k pèdi, e mwen k pèdi. E ou k pèdi. E pa patnè nou ye? W ap wè paske w ap mwen. Tout sa sou, si n pa t parye ou ta kout. Bon, bon, pa bon, sa ankò nou menm. Sèl 100 dola m te genyen. Se wo! Se pa kote vin fon ti bras la non mesye. Mwen lè di sa mesye. Se pa tranpe nèg sòt mesye. Gade tè mawozo mesye. Men, an blag konsa m genlè pa t janm fè matematik lekòl non mesye.